ti videyo sa nou swete w tou byenvini nan ribrik sa ki se eksperyans pa m. Ok, ribrik eksperyans pa m, men kisa nou fè ladan l? Se son de eksperyans ke nou veki epi nou vin pataje avè w eksperyans sa yo, vin pataje avè w kòman estrateji yo te ye. Ok, depi m pran lari a plizyè fwa, plizyè repriz, tout tan m wè moun y ap poze m yon sèl kesyon, kisa k yon imèl? Oubyen sa yon imèl ye? Oubyen kòman m ka kreye yon imèl? Tout sa yo toujou ap pale de imèl. Kounye a la, nou pral chèche pou definisyon yon imèl. Nou p ap pale selon nou menm. Nou pral chèche yon brèf definisyon pou imèl. Apre sa, n ap antre nan faz konparezon.